Kòman m rele baby a? Kòman m rele cheri a? M pa ka fè yon jounen san m pa pale avè l. Ban m rele l. Yo men, avan yè, pandan m ap mache men, mwen jwenn yon fanm men sou wout mwen. Kounye a m tande fanm nan ap pale, sesi sela, se lòt bò, o li pa, li gon mari l, mari l la pa vin travay, o l sanlè kite mari sa paske mari a pa gen kòb. A, e ou menm, kisa w fè nan ka sa? Ebyen menm, ou pa konn kòman yo rele m menm? E mwen yo rele ti boule a wi. M pull up sou manzè an stil de mak patat menm. Di manzè konsa, O cheri, sa k gen la? Apa w ap pale pou kò w? Bay. Kounye a manzè kòmanse eksplike m. Li di m konsa, se mari l li gen pwoblèm avè l la paske mari l p ap travay, epi l pa gen lajan. Bagay. Ou konn kisa m fè menm? Mwen menm an stil on mafya, m avèk vès sòt sou mwen an la, ti chemiz blan m, ti pantalon nwa m sou mwen, ti soulye blan m. Kounye a m di manzè konsa, mwen se on nèg k ap travay nan èpòt la. Manzè gentan fil mwen menm. Li tande m ap travay nan èpòt, m ap touche amerikàn. Li gentan fil mwen menm. Kounye a manzè gentan ban m nimewo menm, bagay, se sela, se lòt bò. O! Men mwen a la. Nan semèn sa la m pa ka pa kraze manzè non frè. M pa ka pa kraze l non. Kounye a, ou di l w ap travay nan èpòt. Poutan l pa konnen si e lekòl ou ye. Men kounye a si yon jou l ta rive konnen e lekòl ou ye menm, sa w ap fè nan ka sa ou menm? Egare monchè, ebyen, e pa de kraze m ap pran menm. Lè m fin pran de kraze m nan, ay nan bouda l lè l konnen m te lekòl menm. E pa nèg ki te gen lajan l bezwen, nèg k ap travay. Sitou lè m anba ti vès la, ou wè jan m serye menm lè m anba ti vès la. O o, sa w ap di la menm? O o, men telefòn m ap sone wi frè. Ban m gade kiyès. O, e Lady a wi. O cheri sa k pase menm? W anfòm baby? O cheri, depi kilè m tande w? Depi avanyè? O, a m te sonje w cheri. Men, ou bezwen m? Ou ka pran plezi cheri. Si w bezwen m, m ap vin kote w talè. O o, sa w ap di la cheri? Ok cheri, m byen sou sa la. N ap byen pase pita wi cheri. N ap byen pase. Vakabon an li pa la, li pran lari a. M pa konn sa l al chèche. Li pran lari a cheri. Men jodi a cheri, n ap byen pase. N ap byen pase cheri. M ap ba w tout bagay la cheri. Alon peyi pou mwen mesye. Peyi sa pa itil anyen menm. Moun a konesans yo sou tèt yo menm. Men kounye a moun pap regle anyen nan yon peyi. Malgre peyi a pa regle anyen. Men kounye a vòlè kenbe m li bat mwen. Mezi 10 dola m te gen nan pòch mwen. E vòlè a pran li mesye, li pran sa m pral fè? Sa m pral fè? Antoulèka, mwen pral kot pòpòt nan biwo l la pou m konnen si l ap fè m jwenn travay la. Kisa m ap fè Jezi woy? Bonjou mesye Pòpòt. Bonjou Star. Kòman ou ye? Ou anfòm? Nèg pa twò anfòm non. Nèg ap gade. Se kote m te vin la ou te di m tcheke w pou afè de travay la. Èske m ap jwenn travay la? Men ki objektif ou? Kisa w te al aprann? Di m non m mete w nan travay la. Mwen se yon pwofesè. Mwen fè tout matyè nèt, de kin a la filo. E sa m fè wi, pwofesè m ye wi. Èske w ap ka fè m jwenn travay la? Ahh oke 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 oke. Gon lekòl pi ba la e patnè m. Sa w wè? Ou pral travay ladan l, yo pa gen pwofesè pou yo mete bay. Yo te mete m chèche pwofesè pou yo. E de si w enterese, demen ou mèt ale a kilè, a kilè? A 7 è, 7 è 45. Fò w kenbe lè a wi. Paske y ap revoke w tout lòt pwofesè paske yo pa kenbe lè yo ki fè yo revoke yo. Kounye a 7 è 45, si w enterese, demen ou mèt al travay granm bonè. Ou mèt al travay. vre, mèsi Bondye, mèsi Bondye, mwen jwenn travay la, mèsi Bondye, gad on bagay m t ap chèche mesye, o, o, mèsi Bondye, Bondye konn fè mirak wi, ee, ee, m ale, m ale. Demen, on lòt fwa. Pa gen pwoblèm monchè, ou konnen peyi Ayiti pa itil anyen. A, pa gen pwoblèm ou mèt ale. Men fò kenbe lè w, demen a 7 è 45. Lè w resi jwenn on ti djòb ann Ayiti, se fò w kenbe l di wi, paske nou konnen lavi a pa fasil. Fò w pa al fè magoji tou wi bòs. M ta swete w sa. Cheri! Cheri! Apa l pa la? Kote l fè la? Bon l pa t travay? O o! Ebyen ki bò l fè la? Li genlè al jwe domino. Paske m pa wè misye nan kay la la non depi maten. M pa wè misye. Kote l fè la? Bye bye men. Bye. Y ap di lavi Pòtoprens pa fasil men pou mwen l fasil wi bòs. Jan m wè nèg yo t ap itilize teknik la men m al itilize l la. Li bon wi. M ap kenbe ladan li frèt. M ap kenbe ladan l menn. Shit men. Pandan jounen an la menn, m gentan fè 5500 dola menn. Kounye a menn epi y ap di lavi a pa fasil menn. O li pa fasil. Pou moun ki pa ki kapon ki p ap met tèt yo deyò. Pou yo l pa fasil li dò. Yeah man. Bon m antre lakay mwen la G. Ok rasta man. Ke fò m kite dread la pouse pou m ka vin fè moun yo move man. Shit dog. Bon m antre lakay mwen. Men m pa t gen konpòteman sa non. E akoz de soufrans madanm mwen ap andire nan kay la. Èske l p ap manje bay. Men fò madanm mwen kome. Bay. Bay. Bon m al nan kay la tande. Oh cheri, kòman w ye cheri, kòman w ye? Ban m fè yon ti bo pou ou. M te anfòm wi cheri, m te anfòm wi. Ay, m te sitèlman anvi w la cheri. Men fò n ta tou kòmanse fè bagay la cheri, ti bagay bagay la. Paske m pa lakay mwen, pa tou mari w pa vin jwenn mwen la cheri. Ok, ben tou kòmanse non cheri. Pa gen pwoblèm non bebe, pa gen pwoblèm. Pantalon sou ou, met pantalon sou ou tande cheri. Met pantalon sou ou pou si nèg la gentan vin la. E pou te ka gentan ale. Mesye, gade yon nèg dous mesye. Oh, premye fwa m jwenn yon nèg ki dous konsa wi. Li ban m bakchat, li ban m pran kabann, li ban m sizo, li nè boule m. Nèg sa konn taye tou. Hey, mesye, gade yon nèg dous mesye. Kote m ap ka kite nèg sa? Men misye ap travay ayewopò tou, li gen lajan. Bay lòt semèn nan li pral vide lajan sou mwen la. Nèg kraze m. Men, misye poko fin ban m anyen la. Sa yon ti bagay misye ban mwen la. Misye ko fin ban mwen. Ah! Bonjou klas, non pa mwen se Sò. Mwen vin la jodi a pou m kab fè nou aprann, pou m ka mete prensip sou nou, pou m ka fè nou konn yon bon vi. Mwen vin la jodi a, se pou m travay avè nou. Mwen se pwofesè Sò, mwen travay nan jewografi, syans sosyal, e men klas sa, se klas premye ane. E pa vre? Yo, Billy menn. Genlè e madanm misye a m t ap koupe yèswa e. Fanm ki dous menn. Yèswa menn m pran fanm sa menn. M foul li tout jan l mande m menn. E m konn voye bwa. M voye tout anndan l. Tout anndan l m voye l konpè. Men, ti manzè dous. Genlè e madanm misye a e. E pa sa m tande misye di l rele la. Yèswa fanm nan ban m nan mouche a e menn. Genlè misye, epi l di misye chòv menn. Bay, misye te al etidye pwofesè bay, li pa t janm ka jwenn. Wi, djòb l al chèche bay. Genlè misye, se misye m p ap bay misye respè nan klas la non paske m manje madanm ni menn. Ebyen menn, si se sò li di, ebyen misye menn. Bon, depi l te di w chòv, wè misye rele sò epi l chòv menn. A, ebyen n ap manje madanm misye menn. Bay. E madanm misye p ap ka rete anba n non. E n ap fè kare manje madanm ni. E n ap bay pawòl. N ap di nou gen kòb. Poutan, nou pa gen kòb, nou nan premye ane. Epi nou di n ap travay nan ayewopò, poutan nan premye ane, ni n ap manje madanm.